plede jan w te ka konn plede. Men se pa pase yon fanm k al twonpe mari l pou yo ta vin kenbe l. Ou ka sezi wè Brian nan epi l di w sa w wè e pa sa a. Men de bagay yon moun pa t janm konnen sou lavi w, jodi a m vin di nou sa. E pa nouvèl m voye, w ap mouri wi baz. Èske w te konnen gen de fwa manje w ap manje yo sèlman pete w bay kot pou chire kannal dèyè w? Non, nou pral di m nou pa t konn sa. Dezyèm bagay, èske w te konnen nèg la gen dwa gen fanm li la w al ladann menm lè l pa twò epi ba w menm chita l ap tann esplikasyon nan men w? Ou pa t konn sa? M wè yon seri de moun k ap pale anpil. Poukisa? Paske m di m kraze kouzin mwen. Pou mwen, men lè yon nèg kraze sè w, li pa bon. Dayè kouzin mwen pa m, m ka kraze l jan m vle. Pou moun k ap pale anpil yo, menm lè l te gason oubyen fanm, si nou pa vle m kraze kouzin mwen, vini m kraze nou pito. Sa vle di si m kraze kouzin mwen, m peche pou sa? Si gen pou peche, Adan e Èv ki peche. Paske e frè e sè yo te ye.